Salut chers frères et sœurs, kòman nou ye? Que la paix et la grâce de Dieu rantre lakay nou nan moman sa la pandan nap gade videyo a. Non pam se Don Judex, mwen se frèw, mwen se zanmiw. Yon lòt fwa ankò mwen salye w nan non presye Sovè Jezi Christ ki te mouri pou l ba nou lavi etènèl la. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Deja mwen di w mèsi pou ti tan ke ou akòde m kote ke ou prale tande videyo sa, petèt ki kapab itil ou, ok, osinon kapab itil yon pwochen ou. Nan videyo sa, chè frè e sè, mwen vin pale nou de depo. Depo, an jeneral, lè w pale de depo, se yon espas ki rezève pou stoke yon bagay. Se ou menm ki pral defini ki depo kisa ou pral fè. Mwen menm, mwen se nèg Latibonit, mwen grandi, leve Latibonit. Lè m te piti, mwen te konn wè papa m ap kiltive latè, ap fè jaden. Lè papa m fè jaden, lè rekòt yo bon, li te toujou gen yon kantite pou l vann nan mache, li te toujou gen yon kantite pou nou menm timoun yo pou nou manje andan kay la. Konsa tou, li te toujou fè yon depo. Li trè enpòtan pou w fè yon depo. Kèlkeswa sa w ap fè nan lavi sa, li trè enpòtan pou w fè yon depo. Pou n kontinye toujou, ann Ayiti, gen moun pa egzanp, lè yo travay diri, yo depoze yon kantite yon kote. Lè w fè depo pou ki rezon? Paske chak jou yo, yo pa vini menm jan. Gen move jou nan lavi, si w pa t gen yon depo, ou p ap ka sibziste avèk bezwen ou. Gen moun, pa egzanp, lè yo travay mayi, mwen menm se bagay m konn viv ann Ayiti, lè m te piti, lè m te jèn ti gason, m ap leve. Gen moun ki travay mayi, kiltivatè ki travay mayi ann Ayiti. Yo toujou fè yon depo. Gen zòn, tip de depo sa yo rele yo kolonbye, nan zòn kote manman m, papa m soti Ayiti, Sen Michèl de Latalay. Gen moun ki di l kolonbye, gen moun ki di l kòlonbye. Konsa tou, gen lòt kote, gen moun ki rele l galata. Men an jeneral, kèlkeswa w te pale de kolonbye, ou te pale de galata, li se yon depo. Li se yon depo. Yon depo se yon bagay ki trè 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 itil nan lavi chak grenn moun. Kèlkeswa tip de depo li ye a. Gen moun ankò lè yo fè jaden, non sèlman yo gon kantite yo kite lakay yo pou yo manje, yo gon kantite yo vann nan mache, yo gon kantite yo mete nan galata yo nan depo, men yo gon lòt kantite ankò yo sere, excusez-moi, yo sere, se pou lè lòt rekòlt la vini, pou yo kapab jwenn menm semans sa a, pou yo kapab seme ankò, pou yo kapab plante, pou yo kapab rekiltive latè ankò. Yon depo trè enpòtan nan lavi chak grenn moun. E si n ap pran egzanp de la fourmi, la fourmi li menm ki sa l fè? Nan bon tan yo, li pwofite travay. Li pwofite travay, manje sere nan depo. Manje sere nan depo. Paske la fourmi li konnen gen move tan k ap vini, li p ap ka pran lari. Li konnen moman sa se nan twou l pou l sere e nan twou a fò l gen dekwa pou l kapab sibvenir avèk bezwen li. Se sa k fè Labib menm konseye nou pou nou pran egzanp de la fourmi. Li trè enpòtan pou w fè yon depo. Pou nou kontinye toujou sou depo, ann pran egzanp yon moun k ap travay, kèlkeswa peyi ou ye a w ap travay, ann di pa egzanp w ap touche 1000, 2000 dola pa semèn. A chak fwa lajan sa vin nan men w, ou wè se plezi k devan w. Ou wè se banboche, fè eksè, ok, ou pa rezève anyen ditou ditou. Men ou pa janm konnen demen kisa k ka rive nan travay la. Travay la ka pran fen, yo ka revoke w. Kat ou gen w ap travay la, li ka ekspire. Machin ou ka an pàn, ou andwa pa ka al travay si travay la lwen w. Alò, si ou pa t fè yon depo, w ap gen anpil difikilte pou w kapab sibvenir avèk bezwen w yo. Se sa k fè yon moun ki entelijan, lè l ap travay, li toujou sere yon bagay yon kote. Si l fè 1000, nan 1000 la, li konnen l ap gate 900, se vre, men l toujou sere yon 100 chak mwa, chak semèn yon kote. Rezon an se paske li konnen gen move jou ki ka rive, li andwa malad, li andwa pa ka al travay, li andwa fatige, li pa ka al travay, li andwa gen yon lòt bezwen, yon lòt pwoblèm ki koz li pa ka al travay, ebyen se nan depo sa ke l pral pran pou l kapab fè sa li sipoze fè. Kisa k fè m vini avèk tèm sa, chè frè e sè, pou m pale de depo? Ebyen se menm jan tou, lavi yon kretyen pa fèt san lapriyè. Lavi yon kretyen pa fèt san lapriyè e li trè enpòtan pou nou fè yon depo priyè lakay Bondye menm jan nou konnen nou kapab fè yon depo lajan nan yon bank, menm jan nou konnen nou kapab fè yon depo manje yon kote. Pa egzanp, lè yo di gen siklòn, se bagay m asiste anpil an Florid, paske m te fè anpil, anpil tan ap viv Florid. Se bagay m asiste anpil an Florid. Lè gen siklòn, li difisil pou jwenn kèk bagay nan makèt. Pa egzanp, dlo, sa yo pa jwenn yo. E menm ke w jwenn yo, gen yon kantite yo limite w pou w achte. Sa vle di, depo li trè enpòtan, li trè enpòtan nan lavi chak grenn moun. Ebyen, menm jan tou, lavi yon kretyen pa fèt san lapriyè, lavi yon kretyen pa fèt san lapriyè. Ou sipoze degaje w kon mèt Janjak pou fè yon depo priyè kay Bondye. E deja, kisa lapriyè ye? Lapriyè se kominikasyon antre lòm e Dye. Se li menm ki pèmèt nou kominike avèk èt siprèm sa, siprèm otorite sa, Papa nou ki nan syèl la. Ok? Danyèl li menm, li te gen randevou sa a 3 fwa pa jou. E se rezon sa ki fè, lè yo te lage l nan mitan lyon yo, lyon yo pa t fè li anyen, anyen, anyen. 3 jèn Ebre yo, yo te gen randevou sa a, yo te konn lapriyè. Lè yo te lage yo nan dife a, lè yo te refize obeyi avèk lòd wa a, yo lage 3 nèg nan dife a, lè wa a ale voye gade, yo jwenn 4. E nèg yo te etone paske yo wè katriyèm lan sanble avèk yon zanj, pitit Bondye a. Ok? Li trè enpòtan, li trè enpòtan pou fè depo lapriyè kay Bondye. Paske nan lavi sa, ou wè jodi ou pa konn demen. Gen maladi k ka sezi w. Ou andwa menm pa ka ouvri bouch ou pou pale. Ou andwa pa ka menm gade. Ou wè w an sante jodi a, pandan w an sante a, pwofite de lasante ke w genyen an. Paske lasante se la richès. Pwofite fè depo kay Bondye. Ou menm ki pa aksepte Jezi, se le moman pou w aksepte Jezi nan lavi w. Pa rete nan inyorans ap gaspiye tan ankò. Ou fè anpil bagay deja nan mond sa. Se le moman pou w tounen fas ou pou w vin jwenn Bondye. Fè yon depo priyè kay Bondye. La va itil ou nan move jou yo. Fè yon depo priyè kay Bondye. La va itil pitit ou yo. La va itil pitit pitit ou. La va itil manman w, papa w, frè w, sè w yo. La va kouvri w tout kote ou pase. Mwen envite w, ou menm k ap gad videyo sa, aprann fè depo lapriyè kay Bondye. Pa priye chak lè w sonje. Pa priye chak lè w sonje. Sa ka rive w andwa pa ka priye 3 fwa pa jou, men fè yon efò, priye 2 fwa pa jou. Lè w pral dòmi, remèt Bondye sware a. Lè w leve lematen, remèt li joune a. Fè yon depo priyè kay Bondye. Ou p ap regrèt ditou, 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 ditou. Paske vi yon kretyen pa fèt san lapriyè. Menm jan nou konnen n ap bezwen fè depo manje, n ap bezwen fè depo rad, n ap bezwen fè depo whatever sa l te kapab ye a, men sonje, sonje, kò a, li nouri de manje, men nanm lan pa nouri de manje, ok. Fè yon depo priyè kay Bondye, dekwa pou lè move jou yo ta rive nan lavi ou, pou si yon jou ou pa ta ka pale, si yon jou ou pa ta ka mache, pou Bondye sèvi nan depo sa ou te konn gen, ou te konn fè a, pou l kapab itil ou. Ok. M ap konseye w, ou menm ki poko gen Jezi nan lavi w, aksepte Jezi konnya la, paske mond lan fini. Nou wè tout sa n ta sipoze wè deja. Li jis rete pou twonpèt la sone. Aksepte Jezi konnya, konnya anvan l twò ta. Non pa m se Don Judex, mwen se frè w, mwen se zanmi w. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Chache fè.